dò sa la. Sa di yo di isit la gen chèf. Bon, fon pase pou m wè si yo gen menm yo chaplete m. Zafè. Ah apa depi lòt jou m pa tande Nayou, m sonje l anpil wi. Oh, e may moulen bay timoun fòs wi, may moulen. Mwen menm sa m genlen se li menm pou m bay. Ou pap travay non. Bon, pa rete may moulen ou pral bouyi m pa pote la. Gade non. E ki bò kay la ye? Kay timoun ki malad la. Oh, m te bliye di w sa wi madanm, men mwen menm tou. Otrejou, m gen yon ti gason k ap pale ansanm avè m. Bonswa. Bonswa. Non, m anfòm wi. Se pa yon bagay grav non, nan. M te jis anvi wè Erlande, m te vin wè epi tou m t ap tou envite l nan ti fèt ki gen pou fèt bò lakay la. Mezanmi oh! M pa abit la menm non. Men nou fè m sezi la. M panse magi nou yo jwe wi. Bon m ap chache tonton m la depi talè m pa janm wè tonton m sak pase? Jodi a la nenpòt nèg ki pase la, fò m eseye baton nan sou li. Sa la. Sa di yo di isit la gen chèf. Bon, fon pase pou m wè si yo gen menm yo chaplete m. Zafè. M a poze kesyon tou. Yo chèf, m ba w gwo grad wi. M pa gen dwa rele w chèf, ou pa gen rad kaka jako sou ou. A di, paske ou ka chèf epi ou ban m gwo grad wi. M pa di gwo grad menn. Ou genlè kòmanse sezi, m pa fè anyen non, m pale w. Kòman m sezi a? Premye jou m wè vye bout sòlda a k ap mache a. Chat! Misye di m vye gout sòlda. Oi, m pa panse, m panse se yon lòt nèg. Sa ye la a? Ou pa wè sa ka sote, m pa fè anyen non. Kanmenm pale w, kanmenm pale w. Bon m on tchak tchak sou ou la. Ou pa t konnen m t al aprann nan jandam? Ou ta, m pa t aprann okenn kote non mwen menm. Ou pa wè li fè kè sote, m pa fè anyen. Men, sa k genyen frè m? Chèf la, men mwen wi. Sa k gen la? M pa ba w gwo la men. Ou pa bezwen ban m konsa chèf la, poukisa bon m pa fè anyen m ap pale avè m. Talè, talè, kote w pral la? Non, isit la m ap fè. Yo di yon kouzin m ki pase la, li di m fè vit m Entiéndelo, entiende que te detesto. Después de todo, no tengo nada. ¿Cómo lo sabría? Puede que ese idiota ya la haya matado. Más te vale. Ban m mete bal pa la. No puedes olvidar nada, incluso si juras que Ah apa depi lòt jou m pa tande Nayou, m sonje l anpil wi, akoz papa m pa vle kite m ay wè l, se sak fè m pa ale wè l. Elif. M sonje l anpil anpil. Terminé con. Es que normalmente te comportarías de una forma más hostil. Kiyès ki nan pòt la? Ah, apa se te ou kòman ou ye la? Pero es mi trofeo, ¿qué le sucedió? Oh, wi pitit, demen. M pa gen mal, non, ban m pran chèz pou ou. Chita la pitit. Kòman ou ye pitit? M byen wi, kòman ou ye menm? M pran zen Señor, estoy hablándole. Ou pa konnen lè w te vin mennen m ka papa m nan. Se pa de dyòl ki pa t gen non. Mwen m fèmen televizyon an pou m ka pale avè w plis paske l ap fè bri. Apre sa, humm. Lè Maxon di chòt sòti avèk yon koulin anndan, m pa konn sa li ta pral fè ansanm avè l, m kouri. Jou, mwen kontan avèk ti gason an, kounye a li kanpe l ap pale ansanm avè m, papa m vin wè m ap pale, l ap pale ansanm avè m, li kouri dèyè avèk yon bwa, m pa menm kwè si li pa frape l menm. Men ki ti gason sa? M pa t konnen w te gen mennaj non. Non, se pa mennaj mwen ye non, se yon ti gason k ap pale ansanm avè m wi. Ou si se pale l ap pale avè w? Wi. Se vre, ou konnen, se granmoun yo, yo pa ta swete mal pou ou. Se byen yo swete pou ou, si wè l ap fè jalou pou ou, paske ou konnen granmoun sa se yon granmoun ki jalou anpil. Men se pa avè l m ap rete toutan. Non, fò w pa pale ansanm avè l konsa. Si w di sa devan l, l ap mete w deyò wi. Ou konnen, lè l pa la, m ap mete m, m ap mete m an gran. Lè l la, m ap mete m tou piti. Wi, paske m konnen bouk mesye sa. Mwen menm deyò, ou pa janm soti ankò, ou pa janm pase lakay mwen ankò. Lè bay chodyè a dife. Lè w pa gen madanm se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm lè w pa gen madanm. Meli, depi maten l ap fouti manje, depi maten l ap fouti manje, men ti manje a poko ka kwit. Mezanmi gason granmoun mesye. Men wi, sèl sa w pwòp, manje w pwòp. Depi maten m ap pase mizè. May dè bra yo jous lawodya anba. M vin moute pi pwòp, pa fè anyen, sèl manje w pwòp. Kouche dòmi, men kilè ye se lè w ap detire leve nan kay. Papa, se ou menm ki te fè m ret lavil la wi. Lavil la se ou menm ki te fè m moute. Men depi maten, on ti manje ap kwit. Bon, sa w t ap bri la menm? Depi grenn pwa m moute, wè kouche w t ap kouche, ou te kouche nan kabann, ou t ap detire. Wi, tchwit, wi, tchwit. Wi. Enben papa, bon mèt pouse pi. Enben, li konnen sa w pral bouyi la. On liv, on ti manmit mayi moulen m pral bouyi la. Papa gen kochon la? Men wi, m pap okipe w. E mayi moulen bay timoun fòs wi, mayi moulen. Mwen menm sa m gen lè se li menm pou m bay. Ou pap travay non. Bon, pa rete mayi moulen ou pral bouyi m pap rete la. Biznis pòs, ou panse w pral vin ban m pwoblèm, sa m genyen se li m kwit. Si w panse w pral vin ban m pwoblèm la, tounen lavil la kote w te ye. Bon, m pa kochon lè fini kote a pral bouyi m pral bouyi. Gade non. E kibò kay la ye? Kay timoun ki malad la kote l ye? Non sa, nou pa bezwen chèf nan sa. Sa nou menm nou ka jere. Ou mèt chita kote w chita. Non! Ey, m gen lontan m pa bwè ti gwòg yo zòn nan la fò nou kite timoun nan mouri wi. Kon sou tou mwen kondanте, ou pa bon chèf non freo. Hein? E pa chèf k ap mache vòlè. A a a a pa misye di m pa bon chèf. Chèf la eskize m, se w pa ki rive di konsa. E e èske w ap kite timoun nan mouri? Bon nou pa ka kite l mouri non, pa konn sa Non, fò nou kite timoun nan mouri pou n ka bwè, pou n ka oh. Men chèf, on inifòm sou ou chèf la, ou pa ka di pou yo kite timoun. Ah, Bela! E nan vèy m abitye bwè gwo ji, e nan vèy m abitye manje gwo vyann, kite timoun nan mouri. Enben sa son chèf grapyay Bondye pou yo di kite timoun mouri. Sa ye la Bondye papa, m prese wi chèf la, timoun nan ap mouri wi. Ou prese? Wi. Enben vire m fout ou 4 kout baton anvan w ale. Ayy! Vire non! M fout ou 4 kout baton anvan w ale. Baton wi. Wi oh! I boule wi chèf la. Enben men bat mwen, bat mwen. Ba, ba, bat mwen. Bon m eseye m ka tire afon alò. Papa. Chèf la koute. Ay! Ay! Matant! Mesye! Ou pa kouri? Ki ban m fè la, chèf la? Ou pa konn kote m ap. M ap ou tande, ou mèt ale. Ras manman w. Ras papa w, ras tout fanmi w. Men annik vòlè. Bann vòlè. M pral nan vèy la kanmenm, tande. M ap fout ou pwazon. Gade! Vagabon fè bouda mouye wi. Si zam mwen te la m tap tire w tande. M ap fout ou pwazon nan vèy la, m ap fout kite w jenjanm tou cho. Kenbe m di, se sa k fè m pa pase wè w lakay ou. Oh, m te bliye di w sa wi madanm, men mwen menm tou, otrejou, m gen yon ti gason k ap pale ansanm avè m. Ou konnen sa rete sekrè an mwen menm. Ou konnen m pa nan menm manman ansanm avèk papa m, se sèl tonton m gen isit. Malgre jalou, ou konnen fò y mete kontwòl sou li. Ou pa bezwen fache si w wè l kenbe w di se paske li vle wè byen pou li pa vle wè mal pou ou. Ou konnen se sèl ou menm ki ka fè yon jan pou m fè yon ti sòti. Mwen m pa ka rete la anndan kay chak jou non. Ah ok, pa gen pwoblèm m ap fè yon fason pou ou. M pral di l konsa w ap soti ansanm avè m pou nou ka fè yon ti pwomennen. Epi tou, n a fè lòt gran wout. Bonswa. Bonswa. Non, m anfòm wi. Se pa yon bagay grav non nan. M te jis anvi wè Erlande, m te vin wè epi tou m t ap tou envite l nan ti fèt li gen pou fè bò lakay la paske ou konnen se lakay li pou m vini paske tonton m jalou anpil. Men ou konnen se yon timoun lakay granmoun li ye, m pa ta dakò pou li fè anpil tan deyò non. Non, li p ap fè anpil tan. Paske granmoun li jalou anpil wi. M konnen, m abitye ansanm ak Ou abitye avè l? Wi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ok. Sa k fè m di w sa, e pa sèlman ki granmoun timoun nan, ou pa konprann non, gen papa l la, fò m wè papa l pou m di l pitit la ap sòti. Ou pa konprann? Men sa k gen nan kay la la? An men l ap vini. Men, mezanmi, nou fè m sezi wi. Ou pa bezwen sezi. Ou pa bezwen sezi. M sezi, m panse Maggi. Wi, men sezi pou granmoun. Ou panse w ap rele m granmoun ankò? M poko banm kay la toujou. Ti pitit la ki vin chache. Mezanmi Nayou, gade pitit fi m. Ou la, ou la. M pa wè w menm non, bon, eskize mwen koulye la la. Mezanmi wo. Nou te gentan byen bèlmè. Nou te gentan byen. Kontan nou pa pou lontan. Yon jou byen, yon jou mal. Ou konnen, pa gen non pa Nayou non. Pa gen. Mezanmi pitit fi m kòman w ye menm pitanm? M anfòm wi tonton. Nou pa wè menm, nou pa wè menm. Nou konnen nou la. Sa w regle menm? Nou la konsa. N ap gade. Mezanmi oh! M pa bit la menm non. Nou fè m sezi la. M panse Maggi nou yo jwe wi. Li poko vin la toujou? Depi lòt jou li pa janm vini non. Men koze. M pral chache Maggi nan raje paske si Maggi pati a pou dat m pa wè l, ou pa t konn bagay sa. Ou konnen ou pa vin nan vil la, ou pa konn bagay sa. Monchè, m gen Maggi la. M tande yo di Maggi ap mache bay polis, m tande. Mi gen foli. Hein? Vandam m tande yo di ye. Jandam, m pa konn pa nan jandam. M pa di timoun te voye aprann nan djam. M te voye lekòl, li pa t ale. Bay karate yo tonton, e pa yon bagay ki grav. Men karate yo ye, li kay vòlò fè moun yo tou wi. Non, e pa bay sa pa bay vòlò. Se kidnapè yo te vini. Men, anpil, gen anpil nèg wè kidnapin kounye a tou. Se nan bagay sa wi. Non, bandi a pa. M panse nan vòlò, yo gen kenbe pit la wi. Non, non. Epi, e pa de mouye m mouye non. Si m pa t yon fèy bannann m bare lapli a, m t ap mouye tranp nèt. Matant ò ki gato lavil la, matant ò ki gato mwen se yon nèg andeyò m ye, se ti mamit may moulen an pou m kwit se li m genyen m pa kay vòlò. Anben w ap fin bouyi ti mamit may moulen an la w ap retire pwa pou mwen, ou pral achte yon gode diri pou mwen. Sa se biznis pa w, a lajan nan pòch ou w ap achte mwen m pa gen kòb. Ti lajan m gen anndan m touche ti sòl la se pou m achte. Se pou m achte yon lòt ti moso tè pou m ranpli sa pou m mete sou sa m gen la yo pa ase pou m travay. Enben men sa fè, w ap achte yon sak mayi yon sak diri. Men wi, si w te konn manje, achte gwo manje, m pa t ap peye lekòl ò lavil la non. M pa, jan matant ò visye, si m pa t ede l peye kay la lavil la, w pa t ap ka rete, li t ap gentan mete w deyò. Genlè m te sispèk sa wi. Jan matant ò visye. M te sispèk sa vre. Chè lala, m grangou depi maten w ap fè ti bagay la. Ti bourik la m pral dèyè la pou m pran pou m fè yon ti chabon pou m voye w al vann nan mache a pou mwen. Bon papa, sa w di la? De makout chabon m pral fè la pou m voye w al vann pou mwen pou m konplete ti kòb la pou m achte rès ti moso tè a yo. M p ap rete papa, m p ap rete. Enben w ale, depi jodi a w mèt kòmanse pran valiz ou ale, rès mayi moulen an m a manje tout vant an m p ap plen menm non. Bon kote, bon, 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 m pral chimen, papa, m pral moute kokoya. M pral moute kokoya. Biznis pa w. M pral moute kokoya, papa. M mèt moute. Depi maten m grangou, m ap bon dlo kokoye, m anvi bon dlo kokoye. Ou anvi bwè dlo kokoye. Di, pwa prèske kwit wi, pwa prèske kwit. M p ap manje mayi moulen, papa. Ou ka rete mayi moulen ou pral bouyi, m p ap manje mayi moulen. Enben, sa se biznis pa w. M a ba w de grenn pwa w a manje l konsa. M pa gen kòb ankò. Ti lajan k anndan m p ap retire nan men w. Pa ba w ka achte yon kote diri pou mwen pou m manje. M pa p retire non li. Mwen menm, m peye ti tè. Matant m pa janm ban m manje mayi moulen anba. Sèl diri m konn manje. Enben matant ou gen moun Miami wi, li gen moun New York wi, mwen menm m pa gen New York. Vye bòfrè a mwen, m te ede pou m pi pati a, matant ou fè maji, fè. Ah papa to pale anpil, m santi m ta pran tou koukou. Bòfrè m nan mari matant ou la, e mwen menm ki te fè y pati la y Miami, matant ou fè maji, fè y bliye m. Men papa i wo. Kokoye a wo papa. Se m gade. Mwen ap fè m glise. Pase pye m atè a. Papa! Kenbe pou mwen. E pa. Ok. Veye si yon moun rele m di m pa la. Met manchèt pre pou mwen. Papa! Ebyen ou poko pale avèm kounya paske m poko wè kòb la. Ebyen bon bòy degaj m pou zaboka ou pa mi non paske ou ka jwenn sa m pa konn si w manje zaboka. Wi mèsi papa. Oh ok ok m pa gen kote m pa konn si w ta vin la. Ou di m non kòman w wè moun yo menm lòbò a ou pa pale avè yo? Non, telefòn mwen vin gen pwoblèm, m pa tèlman pale. Li pa ka pa gen pwoblèm, TikTok tout, li pa ka pa gen pwoblèm. Li pa ka pa gen pwoblèm. Ou konnen distraksyon nou tonton, fò nou. M konn sa, m konn sa. Tan kounye a m konn sa. M konn sa, pwoblèm tout kote nèt. Rezon k fè m vini la tonton se paske m gen yon ti fèt. Ban m pran bagay m chita. Ban m pran bagay m chita. Ban m pran vye galon m chita. Mwen esplike an kounya wi. Gen yon fèt k ap fèt bò lakay la men se yon zanmi m k ap gradye epi envite m li di si m gen lòt moun m kapab envite tou kounya m te vin envite Erlande piske m wè w pa janm kite l soti se pa ou menm pou m pase se ou ki granmoun la. M sezi non fèt ankò. Bon m konnen w te fin pran la deja. M te fache m pa kwè m ap kite ale non. M pa kwè m ap kite ale. Paske avan yè m pa konn m pa konnen kòm se nou byen nou alèz lontan. M pa konn si te di w sa. Pandan vwayaj fanm pou mwen avan yè lè m soti m jwenn ap pale ak yon ti gason. Men ti gason Epi w tèt kòde ankò yon ti vòlò wi. Li pa vòlè, ou pa ka gade moun nan aparans. On ti vòlò, on ti vòlò, jan m wè sa on ti vòlò sa ye. Sa pa ka di li bon moun menm. Tèt kòde wi. Cheve l ka trese tonton, cheve l ka toujou trese li pa vòlè, ou pa gade moun sou aparans non. Se pa tout moun pou pran pou vòlè, ou gen ti gason tou granmoun, ou gen ti gason tou. Monchè m gen ti gason m nan la, menm si m gen ti gason tou men m pa ka pran sa m pou m kite pran pitan m. Ou men pa men mande pa men refiz, moun nan kanpe pou li pale ansanm, epi di moun nan li prese nan wout li voye voye l, li pap kanpe pale nan wout ak gason. E sa pou di, m ap regle pou sa. M ap regle, li wè m poko kale, m poko fè anyen menm, li panse pè m pè l. E pa kale a, kale a pa itil anyen. Non tonton, ou mèt kalme. On gran timoun konsa se pale pou pale ansanm avè l, pou pa regle anyen. Mwen depi m pale ansanm avè l toujou tande, toujou ap di m men sa, men sa k fè byen, men sa k pa fè byen. Non, m konn sa, m konn sa, m konn sa Nayi. Ou se timoun diksyon. E sa fè, paske ou di m ou se ou k vini wi. M ka kite ale, m poko konnen. M poko konnen, m ap reflechi sou sa. M pa sou chanm depi maten. Madanm lan konnen m pa sou chanm. Anndan gòj mwen gen frijidè. Annik vòlè k ret isi a mesye. Yo fè tankou e chèf yo ye. M ap fout. A m fout fò w. Bon ou vòlò ye. Bon m ap fout tann ou wi. M pa wè nou gen inifòm la pou mwen non. Bagay. Nou serye a se chèf vòlè k ret isit la mesye. Enben w ap bat mwen. Sa y to ye la? Chèf. Jan m wè la vin la ka fout mwen move kout bra vre wi. Men m ap fout prepare yon kafe cho pou li lakay la m ale. Kite timoun nan mouri pou m al bwè kafe. L ap jwenn ou ankò a zam mwen m ap pran w. Mesye! Gade mesye! Zam mwen k rete m la si m te gen zam m t ap tou tchwe l yon fwa wi. Kèt! Fò m bwè, fò m bwè, fò m bwè kafe nan zòn nan kanmenm wi. Fò timoun nan mouri. On moun ki nonm wi, gen lè w panse m ap travay ak ou. Ah papa ou ka fè sa pou mwen. Nan tan kounya timoun malètve yo pa respekte granmoun. Men yi wo! Ti tèt ti nèg la genlè pa bon. La li jis anlè l ap rele. Tèt ti nèg la genlè pa bon. Ou al nan konkou moute kokoye w ap premye wi fò ta di se yon chat. Manje m ba w yo m pa ba w yo pou granmesi. Bon m ap yo ou gen grif anba. Kokoye wole m ap bwè mwen menm. Kokoye wole m ap bwè. Wole yo, wole yo pou mwen ou konnen m granmoun m pa gen dan. Chèch yo m ap bwè. Pou may moun yo tou bay pou mwen. Chèch yo ap manje, m ap fè tout moun. Epi a lòt. Ayayay. Nou ka fin toujou. Rete! Ti nonm nan genlè mouri. Li genlè mouri. Sa w gen pitanm? Tonton sa w gen ou di w pa fè sa. Ou konnen madanm nan, an prive sa ye. An prive sa ye, pa tout bagay ou ka esplike, ou ka esplike timoun. An prive sa ye. Pou pale, nou kòmanse pale. Pou pale. Pou pale. Ou gen rezon, ou gen rezon. Ou gen rezon, pa paske li la ki fè m pa aji avè w jan m aji a. M ka fè moun pou ou la wi. Si w pè fè moun pou mwen, mwen m ka fè moun pou ou. Ann kite, ann kite sa, ann kite sa. E men nou pa janm pa nan kont nou menm. Men ou konn bèlmè, ou konn bèlmè kouman ye. Li konn tout bezwen. Ebyen tonton m pap ka rete non, m ap pase ankò. W ap ka rete pitanm? Non. Anben ok pitanm, m pa gen anyen ba w la. M pa gen anyen ba w la pitanm. Non, n ap rewè ankò. Ebyen ok, m ap kite ti bannann pou w, w ap vin ankò tande. Dakò, mèsi. Chalè moun yo pran tande. Wi. Men li di li pa konn. Pa rive lwen non. Ok, ok, ou wè kon di. Sa sanble pa sa pa sanble oh. Men tout kokoye yo la. Ou wè tout chèch yo yo. Enben konpè Debratan si w kwape konpè Debratan gon pitit ay ki doktè ma fè l ay manyen w. M pa konn sa w ap di la. Non men ou frape pitanm konpè Debratan gon pitit ay ki medsen ma fè l manyen w. Se pou ya sa ap touye an. Y ap touye an, y ap touye an. Kounye a m pa menm kaka m pa ka kenbe. M pa ka kenbe. Kaka m pa ka kenbe. Se pa gen sa. M p ap manje ankò. M p ap manje sa. Yo te di manje a chen sa ye. Ebyen manje a chen sa ye. Ebyen manje a chen. Bon m ap chache tonton m la depi talè m pa janm wè tonton m sak pase? Bon m ap chache tonton an nan jaden an la m pa ka wè l, m santi yon kaka la. M santi yon kaka nan zòn nan la. Li ban m pile kaka non. Y ap tounen wè, y ap tounen wè. Baba!